Yo, nou bezwen plis tèks. Mèsi anpil konfrè, m p ap site non pèsonn. Kolosyen 2. Lè nou jwenn li, nou va kriye pa yon amèn. Amèn. Ok. Nou li konsa, nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. Vèsè 22, Kolosyen chapitre 2. Préceptes qui tous deviennent pernicieux par l'abus et qui ne sont fondés que sur les ordonnances et les doctrines des hommes. Parole du Seigneur. Dieu bénit cette portion d'écriture. Ou va toujou éklèsi nou, pèmèt ke nou kapab met pye nou nan chemen k ap mennen nou nan lavi k p ap janm fini an. Ak tout ekip la. O non de Jezi, nou mèt chita. Mwen monte yon ti jan pi ba paske m santi m pa alèz anlè a. M pa tèlman pwòp nan tèt mwen. Bondye beni nou wi. Amen. Maten an nou gen anpil bagay nou pral di kolaboratè nou yo. E mwen toujou ansanm avèk nou, mwen renmen travay nou. Si nan kèk bagay ki pral di nou ta wè ki frape ansanm avèk travay nou, e pa santi nou mal alèz paske ou konnen Bib la anpil, li gen 66 chapit. E yon sèl moun ka pa konn tout bagay, men yonn apre lòt, m kapab komèt yon erè oparavan, men annapre m kapab korije. Nou sonje n ap pale de doktrin, nou te pale de 3 tip de doktrin ke nou obsève au sein de la Bible. E nou te pale de doktrin de Dye, ki rele doktrin de Kris. E nou te pale de doktrin de demon, nou te prezante de tèks. E ankò nou pale de doktrin dèzòm. E doktrin demon an, nou pa t tèlman fè anpil reta sou li, rezon se paske li trè trè remakab, se yonn nan doktrin, wòl li se pou l kapab retire w nan levanjil, retire w, retire kwayans ke w genyen nan Jezi Kris lan. E nou kapab fè obsèvasyon selon 1 Korentyen, le chapitre 3, le chapitre 12, excusez-moi. E si w ap fè lekti nan twa premyè vèsè yo, w ap kapab wè wòl li, se pou kapab rive yon degre pou di Christ est anathème. Sela vle di ke Kris pa egziste vrèman, oubyen Bondye pa egziste. Sa se wòl li sa. Sa se wòl prensipal. E tout moun kapab fasil rete. Men, nou gon lòt doktrin ki vrèman, vrèman, vrèman e genyen pèp la an konfizyon. Dèfwa, ou konn peche. Se pa paske ou ta vle peche, ni se pa paske ou konnen w peche, men se paske w peche. Moun ki konnen w peche, konnen w peche. Se yonn nan rezon ki fè mwen pa janm itilize parantèz pou m di depi moun nan fè yon bagay ki mal ke l konnen, si l fè yon bagay ki pa bon ke l konnen. Gen bagay moun nan fè ki pa bon, l pa janm konnen l pa bon toutotan ke li pa jwenn yon moun ki te eksplike l men kòman li ye. Sa vle di l ka pa konnen. Tankou lè sèvitè a t ap fè leson maten an, m te byen kontan lè l te ouvè kèk parantèz ke tout moun ki konnen te konn fè chabon, men yo pa t janm konnen si yo te genyen pou yo te plante yon pyebwa paske se pa tout moun ki te resevwa dòz yo, men s on reyalite. Aprè de jodi a, tout moun ki gen plan fè chabon, bat pou plante yon pyebwa lè w koupe yonn. Oubyen, ou pa ka plante yon sèl, paske si w koupe yonn, ou konnen distans pou l pran. Se sa k fè nou gen yon lwa nan peyi Repiblik Dominikèn, nou di, si yo kwaze yon moun k ap koupe pyebwa, depi w wè yo ta pran w, y arete w, y al ansanm avèk ou, yo gen plan pou yo kapab fè w pase yon nonm de tan prizon, epi lè fini pou kapab fè w plante yon pakèt pyebwa ankò, paske w fè dedomajman nan tèritwa. Sa vle di se yon reyalite pou nou kapab met sa ajou. Trè byen. Sa k rele doktrin lòm nan, m pral yon ti jan trè trè apwofondi ladan l maten. E m ap touche anpil bagay selon Labib. Doktrin lòm nan, li met kwayan an nan pwoblèm. Doktrin lòm nan fokis li vin yon dezòd total kapital. Poukisa l dezòd? Se pa paske l ta dezòd, se paske li tèlman ale ofon, li met sali lòm nan an je. Jodi a, nou pral touche bagay ki pi enpòtan ke moun pa fasil itilize Bib pou yo a. M ap kòmanse avèk ti bagay minim. Premyèman, nou gen yon bagay ki rele jou. Gen moun ki pral di, men si l nan Labib, li pa kapab doktrin lòm. Yon moun isi a pa ka di l non, yon moun lòt kote k ap di l. Paske lè m pral eksplike l, lè m di w moun isi a pa ka di l, yo p ap ka di l. Gen anpil moun ki di tout sa k ekri nan Labib, se pou nou tout obsève ke l ye. Mwen, m rele l konfizyon total kapital selon Labib. E m pral fè w wè. Premyèman, nou gen yon pwoblèm de jou. Nou gen yon gwoup k ap goumen pou saba. Yo di si nou pa adore jou saba, se tande wa tande rantre nan wayòm syèl la. Se sa ke yo fikse sou. Men, yo gen tèks, se nan Labib li ye. Ebyen nou menm nou pa t ap sove paske nou pa adore jou saba. Sa k fè m di nou p ap ka pale sou tout bagay. Sa vle di gen bagay nenpòt kòman w ap limite. Jenèz 2 vèsè 3 a, li pale kòman ke Letènèl te pran repo nan setyèm jou. Gen moun ki di, èske setyèm jou se saba? Wi. Pa gen asòti de la. Se pa paske ou pa fè yon bagay, ou pa gen konesans pou defann sa w pa fè a, ou pa fè l, ou vle inyore l. Setyèm jou se saba. Selon Labib. Nou retwouve apeprè 40 vèsè ki pale de saba. Apeprè. M ta di minimòm menm. Selon Egzòd chapit 20, vèsè 8 a 11, saba vin yon òdonans. Ale, yon òdonans, yon presèp pou pèp la kapab adore saba. Selon Labib m ap pale, se pa sa m panse. Selon Egzòd 35 vèsè 2. Saba toujou ap vasiye prèske tout kote nan Ansyen Testaman an, se de saba l pale. Pa retire l tande, nenpòt moun k ap pale ansanm avèk nou de saba, pa retire l, kite saba nan plas li, li dwat e l biblik. Dimanch. Fò m pale de dimanch, m pa ka pale sèlman de saba, ann aprè m fè konfizyon antre toulède. Dimanch. Li figire nan Matye chapit 28 vèsè premye. Fò w konnen, dimanch maten byen bonè, Jezi te resisite. Nou tout konnen istwa a, pa vre? Mak 16, vèsè 31. Ak 2 vèsè premye, se yon lòt bagay ki tonbe ladan l. C'est l'arrivée du Saint-Esprit dimanche. Se sa k rele Pannkòt, 50 jou apre. Se te yon dimanch ke l te ye. Selon Ak 20, vèsè 6, selon Ak 20, vèsè 6, mesye yo te reyini pou yo te kapab pataje pen an nan premye jou nan semèn nan. Ki jou premye jou nan semèn nan? Dimanch. Gen semèn eskolè. Si m ap pale de semèn eskolè, li gen 5 jou anndan l, men m p ap pale de semèn eskolè. Semèn eskolè, premye jou an se lendi, dènye jou an se vandredi. Men semèn selon kalandriye ke nou gen nan men nou an, kalandriye women, kalandriye jwif, nou konn sa trè byen. Premye jou an se dimanch e dènye jou an se samdi. Sa yo rele saba. Alò, gen moun ki kritike, yo itilize egzanp ke m bay yo selon saba a pou yo kapab di nenpòt moun ki adore dimanch, yo p ap sove. Donk gen tèks. Ebyen, moun ki adore dimanch lan itilize vèsè ke m bay yo pou yo kapab di, men sa k te fèt, men ki evènman k te pase dimanch ki koz n ap adore dimanch. Se trè byen. Fè yon rezime. Bon, rezime, rezime a m ap li l nan tèks la. Kolosyen 2 vèsè 16. Se sa k koz, se sa k koz mwen menm mwen pa adore di samdi. Mwen pa adore dimanch, mwen adore chak jou m vin konprann yon reyalite nan levanjil. Amen. Sinon, si m t ap gen pou m fè yon chwa, se samdi m t ap chwazi. Sensè selon Labib. Se sa m t ap fè si m pa t konnen li. Men lè m konnen l, m p ap rete nan fènwa pou sa tout moun ap fè, se li m pral fè pandan w ap fè l ak erè w pa janm konnen. Pa gen. Kolosyen 2 vèsè 16. Men sa l di. Que personne donc ne vous juge au sujet du manger ou du boire, ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. Verset 17, c'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Pinga pèsonn jije yon moun dèske se samdi l ap adore oubyen dèske se dimanch l ap adore. Sa pa fè okenn efè nan sali yon moun. Gen bagay w al goumen pou li, fè diskisyon, fè lènmi, se paske nou vle. Se youn nan pwoblèm ki koz ke kretyen yo pa kapab gen yon antant antre yo, paske depi youn kwè yon kote, lòt la kwè yon kote, yo p ap janm dakò pou yo chita sou menm tab. Yo panse nan sa yo kwè a, tout, gade, tout sa batis panse, moun k ap adore jou dimanch, se pati bèt lanfè. Se sa yo di. Men ou menm, pa janm kritike yon moun ki adore jou samdi. Li pa fè anyen de mal. Si w kritike l, ou pa konn Bib ou. Si w pa konn Bib ou, paske w pa vle. Paske non sèlman m ba l de ti grenn tèks, mwen di w gen plis pase 40 tèks ki pale. Premyè konfizyon, m di nou, wè tout anndan Bib la, m di nou konfizyon anndan Bib la. Anndan Bib yo gen tèks. Pase a la vole m pase sou li. Dezyèm konfizyon. Vwal. Ah, nou pa di m pa t ap pale de vwal. Vwal, sa w met sou tèt la. Fi yo. 1 Korentyen 11. Se li menm ki pale de vwal. Li eksplike vwal la klè. Sepandan, je dis cependant, Apòt la, se li k met tout dout ki genyen an. Je bien dit. Lapòt la. Sèvitè w ap akize pitit Bondye non, se pa sa pa rele akizasyon. Tout pòt ou kite ouvè, ou pa fèmen l, l ap kite yon dout. Wi. Yon fanm vwale se yon bèl bagay. Selon tèks la, li mande pou medam yo kapab vwale. Pou medam yo kouvri tèt yo nan sèvis Bondye a. Sèvitè kot dout lan ye? Vèsè 15 lan. Chak kote k gen dout yo, m ap li yo. Paske sa k dout yo, m kapab fè rezime. E yon prensip etablisman, si yo mande pou tout medam vwale pou n pase devan, pa gen anyen de mal, se yon bèl bagay ke li ye, nou dwe vwale pou n pase devan. Men vèsè 15 la m bezwen l. Pou ki rezon? Paske nou menm kretyen, lè m ap swiv sou rezo yo, yo kritike kretyen yo anpil. Yo di se nou k plis pa konnen. Nou pa konn labib nou vle defann bib. Nèg la konn de grenn vèsè l vle defann bib. Se pa sa. Bat pou konn bib pou pale de bib. Sinon, w ap echwe. 1 Korentyen 11, vèsè 15. Gen Bib kreyòl, e pa vre? Li l pou mwen non, petèt m pa ta bezwen li l, petèt moun yo ta di m ap bay manti. Li fò. Men se bèl bagay pou yon fanm gen cheve long. Bondye ba l cheve l tankou yon vwal sou tèt li. Se la tout dout rete. Se bèl bagay yo, apot la pale de vwal. Men lè l rive nan vèsè 15 lan, li di Bondye bay fi an cheve long kòm vwal. Lè w parèt yon kote w wè y ap adore l, li pa gen anyen nan tèt li, li gen cheve l, cheve l reprezante vwal. Se pa mal entèpretasyon l ye, se konsa l ekri vrè. Èske w ka entèprete l yon lòt fason? Èske w gen kapasite sa? Tande byen kote m te ye wi. Mwen felisite m dakò vwal la adapte pou ou menm lè w kretyen pou se pa tout bagay ou pwal opine de li wal di l pa bon san w pa konnen ou pa gen tèks yon sèl grenn tèks. Ou pa gen anyen. Ou fay, ou konn yon sèl jan pou yo fè yon bagay. Se sa k te rive yon lè wi nan yon gwoup. M ap di nou l pou nou aprann. Se sa k te rive yon lè. Gon sèvitè ki te vin avèk yon tèm ki di konsa, li pa ka konprann kòman yon nèg fè pral preche nan yon legliz, lè l rive l pa met ajenou pou l lapriyè. Mwen te oblije mare tout sanfwa m pou m ka di sèvitè pa di l konsa, se pa yon sèl fason ki egziste pou moun lapriyè. Se youn nan pwoblèm tout kretyen ka gen pwoblèm, paske lè moun pral priye, si tout moun konn yon sèl fason, l ap gon pwoblèm lè w al yon lòt kote ou wè yo fè l yon lòt fason, paske konesans ou limite. Se pou konn plizyè fason yo fè yon bagay, pou si w pa wè sa isit, ou wè yon lòt kote pou di a, mwen konn fason. konsa deja. M ap fè l paske m abitye avè l. Men lè w pa t aprann li, lè w rive yon lòt kote, ou ka trete lòt fason kòm dyab paske w pa konnen l. Ou konn se yo k nan erè, se pa yo k nan erè, se ou k nan erè paske se ou k pa konnen. Mwen te prezante plizyè fason yon moun priye. Ajenouye, enkline, chita, kanpe, kouche atè. Ak tèks ankò wi, m pa janm fè anyen san tèks. Depi se pale w ap pale li pa gen valè, paske fò w gen tèks pou jistifye sa w ap di yo. Ak tèks, mwen te prezante tout ak tèks diferan. Moun nan ka pran pozisyon l ap lapriyè, ou al kritike l li pa lapriyè. Sèl sa m pa felisite nèg k ap lapriyè pou de je l ouvè. Si l pa t konn nou fèmen je nou sa li li m pa gen tèks pou defann sa. Atansyon. E m p ap defann li non plis. Alright, fòk ou kite je w ouvè pou w kapab wè. Depende kote w ye. Depende. M respekte sa. Gade, tout sa ki loje ki pa piblik, mwen p ap di li pa bon paske m rete ladan l. Ou konprann non? Mwen rete andeyò paske m pa gen anyen m pral ogmante ladan l. Konprann? Ou fè l m p ap kritike l. Ou pa fè l m p ap kritike l. Men sèlman, ou konnen gen kote si w fè l anndan yon asanble, ou konprann, ou oblije fèmen je w dèfwa. Mwen menm m toujou fèmen je m nenpòt kote a, bon, m oblije pa rantre nan depende, men yon lòt moun ka fè l, men m p ap kritike l. M kite l la. Si m jwenn yon tèks ki ta di fèmen zye, m pa jwenn youn ki di ouvè zye, gen m vini la paske m konnen m pa t fè chwa se sa, m pa t travay de li, m ap vin avè l, m di mesye, ouvè zye a m jwenn yon kote ki di l pa bon, men toutan m poko jwenn yon kote ki di l pa bon, m rete sou li. Se vèsè 15 lan ki bay pwoblèm a pòt la, kite pòt la ouvè. Men sepandan, mwen menm, m ap toujou ankouraje fi yo met yon bagay sou tèt. Tande byen wi, se ankouraje. Sepandan, pa al kritike lòt ki gen cheve yo long pou n di, mesye nou pa prale. Bon, se la le vèsè sa, sa w pral di? Non, non, nou pa kretyen. Ki sa k di nou pa kretyen? Sa w konnen de kretyen? Di pou w konnen. Lè w di pa kretyen, se sa k fè w konn Bib. Lè w konn Bib, se sa w ka rale tout tèks apui selon Labib. Non sa w panse. Sa w panse pa gen valè. Li pa ka siperyè avèk sa Labib di. Kenbe sa nèg k ap etidye Labib yo wi. Sa w panse pa ka siperyè avèk sa Labib di. Yon dezyèm bagay, revelasyon pèsonèl pa ka siperyè avèk la revelasyon jeneral. Ap nou pa konn sa vle di? Revelasyon w fè pèsonèl pa ka siperyè avèk sa ki ekri nan Bib la. Paske Labib se la revelasyon jeneral, sa w fè pèsonèl rete pèsonèl. Gen bagay Bondye limite, m pap janm di tout moun pou yo limite ladan paske se mwen Bondye limite. Pèsonèl. Bak. Wè bak. Bak la li li m ap fè yon ti pale pou li. Gen anpil moun ki pa marye avèk bak. Nou konn sa, nou konnen pa vre? Gen relijyon ki pa marye avèk bak. Nou di bak se bijou, pa marye ansanm avèk li paske si yo marye, e se peche, wi. Se bijou. An mete pa m nan anba. Gade, mwen, m respekte yo paske se limit konesans yo. Fò m respekte yo. Men, mwen pral rantre espesyalman nan sa k gen rapò avèk bijou menm. Sèl sa m pral fè aktyèlman. Bijou. Labib figire omwen de 14 bijou diferan. Dèfwa nou konn ap pale de bijou, men nou pa konn tout sa k bijou. E tankou se yon konfrè m genyen ki di li pa manje, li pa manje vyann kochon. Pandan li pa manje vyann kochon, li pa konn vyann kochon nan tout bagay. Ou konprann non, li pa konn vyann kochon nan tout bagay. Li pa manje vyann kochon, men li renmen tchoulèt la. Chak fwa l manje tchoulèt la, li santi l kontan, li fonksyone. Men li pa renmen, li pap manje vyann kochon. Lè m poze poukisa w pa renmen ap manje vyann kochon, konnen depi nèg la te fè 2 jou advantis, l ap difisil pou manje vyann kochon. Konprann li pa vle, men tchoulèt la li pa konnen. M di, yon lè m poze l kesyon, èske w konnen ak vyann kochon tout bagay yo fè? Non, li pa konnen. Ebyen, pòdyab, w ap toujou mele, wi. E sa k rete nan bijou an, wi. Èske w konnen tout sa k bijou? E èske nou konnen tout sa k bijou yo? Ou pa konn tout sa k bijou, mon vieux, paske w pa etidye tout sa k bijou. Ou etidye de grenn bagay, yon chèn, yon grenn zanno kòm bijou. E sa w konn kòm bijou? Yon bag, yon chèn, yon grenn zanno. Yo pa marye ak bag. Jak 2 vèsè 2. Estè 3 vèsè 10. A se liv anpil moun renmen. Estè 8 vèsè 2. Lik 15 vèsè 22. Tout tèks sa yo pale de bag. Men, gon pridans nan bag. Ke nenpòt predikatè ki preche la pridans avèk bag, mwen dakò ansanm avèk li a 100 pou 100. Paske bag se yon alyans. Tande byen wi, se yon alyans ou fè. Si w gen yon bag nan men w, an reyalite w ta sipoze ka eksplike ak kisa w fè alyans sa. Yon moun pa itilize yon bagay san konesans. Kwè nou tande sa m di a? Bag, yo fè alyans avè l. Sa se signe de l'alliance. Au sein de la Bible, bag vle di signe de l'alliance. Si w met yon bag nan dwèt ou, fòk ou kapab di ak kisa w fè alyans. Èske w fiyanse? Èske w marye? Ak kiyès e ak kisa? La se pa felisite. Men yon moun pral marye, li pral fè yon bagay dwat, kareman li kanpe, li di li pap marye avèk bag, li pa avè yon ti bout fil. Tandiske labib bay eksè pou kapab itilize signe de l'alliance avèk bag. Sa w di w fè? E l kanpe, lè l gade nan men yon jèn gason l wè yon bag, otomatikman l gade l di w pap sove paske w met bag. Gen youn ki te di m sa, li di sèvitè w met bag, w ap sove. M di l fè m kado yon sèl grenn vèsè nan 66 liv la ki kont bag la epi m tou retire l. Wi paske m p ap fè tèt di non mwen menm, paske fòk m al nan syèl. Yon sèl grenn vèsè sifi pou mwen pou m elimine bag maryaj pa m nan. Yon sèl. Li te ban m yon vèsè wi. Li te ban m yon vèsè. Li te ban m yon vèsè. M ap pral montre nou vèsè a. Anvan m rive ladan l, gen lòt bagay m vle di, men lè m rive ladan l, m ap di l. Bijou. Jenèz 35. Jenèz 35, vèsè 2 e 4. Depi m rive nan Jenèz 35, mesye m yo wè kote m prale. Men gen nèg ki konn tèks yo byen, pa vre sèvitè? Yo konn tèks sa byen. Tout nèg ki konn tèks sa yo, yo wè kote m prale. Kot Labib? Ban m di nou yon bagay. Frè m yo, predikatè parèy mwen yo, menm lè ou te gon lidè w te renmen ak tout kè w, si l preche yon bagay kòm peche, anvan ou menm ou preche l kòm peche, te mande kèk segonn, kèk minit, wi sèvitè. Sèvitè, mwen te mande minit. Ou tande? Mwen te di. Gen kèk bagay, revize l pou w ka etidye menm jan Letènèl bay konesans, li kapab ba ou l tou. Sentespri ouvè zye moun, aprann li. Jenèz 35. Men sa l di. Jacob dit à sa maison et à tous ceux qui étaient avec lui, Ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, purifiez-vous et changez de vêtements. Anpil predikatè di dye etranje yo ke Jakòb ap pale nan tèks la, se te bijou, chèn, zanno, latriye. E pa vre. Ann di e pa vre. Pa fè sa. Wi, li gen resanblans lan, men se pa vre. E e pa nan bouch m ap di w se pa vre. M ap eksplike w li avèk menm tèks yo. M pa pral lòt kote, paske se eklèsi m ap eklèsi nou. Nou prale. Jenèz 31, vèsè 31 a 34. Sèl tèks m ap eksplike. E sa fè m di nou ban m ti tan, paske bagay sa trè enpòtan, si nou kite m ale, m ka pa di l ankò sou li. Jenèz 31, vèsè 31 a 34, men sa l di. Jacob répondit et dit à Laban, J'avais de la crainte à la pensée que tu m'enlèverais peut-être tes filles. Mais périsse celui auprès duquel tu trouveras des yeux en présence de nos frères. Examine ce qui t'appartient chez moi et prends-le. Jacob ne savait pas que Rachel les eût dérobées. Ki sa l vole a? Mwen rive nan vèsè 34 la. Laban entra dans la tente de Jacob, dans la tente de Léa, dans la tente des deux servantes, et il ne trouva rien. Il sortit de la tente de Léa et rentra dans la tente de Rachel. Rachel avait pris ki sa? Les téraphim, les avait mis sous les bas du chameau et s'était assise dessus. Laban soti, l al di, gen moun ki vole fo dye m yo. Bon, li pa di fo dye, li di bondye l yo. Gen moun ki vole bondye l yo. Nan fanmi ke Jakòb pral ansanm avèk la, se sa Laban di. Li istwa byen pou konn istwa. L wè lè w konn yon istwa, e pa yon grenn vèsè ki fè moun konn istwa, men se tout istwa nèt ki fè w konprann istwa. Lè l di yo vole, li derape dèyè yo, l al revize anndan sak yo pou l wè kote li jwenn dye yo. Èske se chèn li t ap chèche? Non. Vèsè 34 la di lè terafen. Ki sa k terafen? Terafen se yon pakèt imaj taye ke l itilize kòm dye. Medam yo, Rakèl espesyalman, lè yo vole yon pakèt, yo mete yo chita sou li al avè yo, paske se avèk sa y abitye. Men Jakòb pa konnen si yo te fè vòl la. E moun ki fè vòl la, ta sanble, lè m ap li tèks la, papa tèlman genyen l an konsiderasyon, se youn nan rezon ki fè li fouye de sak, li pa fin fouye sak li a. Paske w konnen gen moun ou pa janm mete nan tèt ou l ap fè w yon kou. Si w vle konn sa k terafen, m ap ba w tèks. 1 Samyèl 19, vèsè 13. A se verite se ou k ap envante, terafen pa Dye vre, pa fo Dye vre. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w tèks paske m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Zakari 10 vèsè 2. Terafen, se sa yo te pran, yo retire l. Èske medam yo te retire zanno? Wi, se sa Labib di, yo retire ata vètman yo retire sou yo pou yo kapab pirifye yo. Èske te gen yon entèdiksyon de chèn? Tankou anpil moun ap di l. Ann ale pi lwen. M gen tèks. M pa vle pou yon predikatè vin ap preche sa w ko tande tout moun ap di. Paske lè pou nou aprann nou menm pou n konnen reyalite, paske si entèl fè yon erè pou m pa fè l. Pandan m ap pale avèk ou a, yè m te nan erè sa tou. Lè m wè yon predikatè l ka fè yon erè, m vini la m fè menm erè ansanm avèk li paske m di l mwen renmen fason l preche. San manti, m renmen fason l preche, m vini la m fè menm erè ansanm avèk li. Epi m mete tout moun nan konfizyon. Chak moun ou gade, ou wè l gon ti chenn, ou di sa, sa se dyab, sa se vo dye etranje. E pa vre sèvitè. Ko aprann bagay sa? Ko nan ki tèks, nan ki vèsè k di l? Ou pa gen vèsè, ou kanpe yon fos entèpretasyon fè tout moun ap komèt menm erè. Nou rayi menm moun k ap sèvi Bondye fidèlman. Mwen wè yon, kòm ta di sa, yon sèvitè Bondye sou rezo a ki trè popilè, ke gen moun isi a k tande l, m p ap site kiyès, k ap kritike des hommes de Dieu parèy li. pou yon chèn. Ap kritike nèg la pou yon chèn. E nèg l ap kritike a gen plis Bib pase l, sa se sa m di w, sa se sa m konnen. Paske m revize predikasyon toulède mesye yo. Lòt la gen plis Bib pase l. Ou pa konprann yon bagay, poukisa w bezwen kritike lòt la? Dayè, mwen k ap vin pale la, se pa moun m ap pran pou li. Pitit mwen pa gen zòrèy pèse, li pa met chenn, madanm mwen pa gen chenn, li pa gen anyen nan l. Li senp. E mwen menm mwen senp. Kisa m t ap defann? Èske se kay mwen m ap defann? Mwen pa gen okenn mezon m ap defann. Sinon, se pou legliz sispann fè peche sou lòt moun. Paske defwa n ap di pa peche kontre lòt la, lè n di yon bagay se pa sa l ye, nou peche kontre li. Pa janm konnen si w peche kontre li paske w pa konn lapawòl. E pa m pa di w pa konn lapawòl, men sa w konnen an minim. Li pa ka idantifye tout bagay. Paske se 66 liv ki gen, 31 mil epik de vèsè. Ou pa metrize tout monchè. Menm lè w li ou pa ka li tout. E menm lè w li tout sa pa vle di ou ka konprann tout. Tande labib, Pòl di sa wi nan 1 Korentyen chapit 15 la. Nous prêchons en partie, nous prophétisons en partie. Tout sa nou fè nou fè l an pati paske n pa konn tout. Konesans nou limite. Egzòd 32, vèsè 2 a 4. Egzòd 32, vèsè 2 a 4. M pa vle tounen nan bèy sa ankò, m vle fini ansanm avèk li. E m te di predikatè nou an pa santi nou mal alèz si nou ta wè kèk bagay tonbe. Okontrè, dayè, se eklèsi n ap eklèsi lòt. Sa k fè m itilize vèsè pou nou. Aaron leur dit, Ôtez les anneaux d'or qui sont aux oreilles de vos femmes, de vos fils et de vos filles, et apportez-le-moi. Et tous ôtèrent les anneaux d'or qui étaient à leurs oreilles, et ils les apportèrent à Aaron. Et il les reçut de leurs mains, jeta l'or dans un moule et fit un veau en or, et fit un veau en fonte. Et il dit, Israël, voici ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte. Men se la anpil moun al pran vèsè pou yo kapab di soti. Bon, m pral di yon bagay. Al poze Labib kesyon, moun k ap etidye Labib yo. On moun pa vin demanti m avè yon grenn vèsè. Ou pa gen vèsè. Paske m vle nou konn vèsè sa k fè m fè l. Al gade lò yo, sa yo te gen bijou yo, ki kote yo te jwenn li, èske se vole yo te vole yo oubyen èske se pa Letènèl ki te fè pèp ejipsyen an ba yo anvan yo soti? Kot nèg k ap li Labib yo? E pou n ap fè konn rechèch, ou pa ka entèprete nenpòt bagay jan w vle non. Tout sa w wè. Pa bay tèt ou pwoblèm. Se li pou n li avèk tèt an plas, se pa di sa w vle. Zanno lò, tout bagay chèn. Kou yo jwenn yo. Se Letènèl menm ki fè pèp ejipsyen an bay pèp li an, pèp Izrayèl. Li di, M ap fè nou depouye yo nèt pou nou al avèk tout sa yo genyen. E li di sa wi. Enben al li istwa paske fò nou ka li tou paske se pa sèl mwen menm. Yo fin ri yo pran tout, y ale. E sa k pi bèl la, w konn sa k pral bèl la? Letènèl mande yon ofrann. Kisa yo pral bay o Letènèl kòm ofrann? Zanno, chèn, lò, tout bagay, yo bay li kòm ofrann. Bon, yo pa bon Letènèl pran kòm ofrann. Ebyen Labib kontredi tèt li. Gen kèk bagay, predikatè, li mande bon sans. Poukisa Letènèl pran sa kòm ofrann? Paske l mande yon ofrann. M konnen nou pap li liv Kantik dè Kantik, okontrè nou retire l paske liv dè Kantik se de sa l pale sèlman. Mwen m pa itilize m di se pa kont tèt mwen. Ou konn pouki m di nou sa? M pa di nou pou nou fè l. Pèsonn pa ban nou konsèy pou n al fè l. Men yon sèl bagay, lè nou wè yon moun avèk yon didèk pou n pa kouri di tout vye bagay de li. Paske dèfwa nou pale twòp. E lè sa nou pale, si gen moun ki t ap kanpe di nou sa pa bon, nou t ap remonte wi, ou te wè sa nan levanjil, bon pa gen tèks. Tan yo mande w yon tèks, ou prefere joure moun nan. Sispann. Rantre konesans lakay ou pou w kapab gen kapasitasyon pou nenpòt bagay, pou w distenge le bien et le mal. Si nou pa gen konesans yon bagay, se pa mwen menm. E m te di se Letènèl ki te fè pale, pa vre? Nou te bezwen tèks la tou? Egzòd 11, vèsè 2. M ap pale san tèks. Egzòd 11, vèsè 2. W ap wè se Letènèl ki te fè pèp la pran yo. Egzòd 11, vèsè 2. Men tèks la yo te rale pou mwen an pou Pak la. Ezayi 3, vèsè 16. Li rale Ezayi 3, vèsè 16. Mesye, lè m al li Ezayi 3, m al li tout chapit la. Si sa l te di nan chapit la, se sa ke l te, se t on òdonans pou moun te fè, ou t ap mache toutouni, ou t ap mache san pafen, ou t ap mache san anyen. Al li tèks la pou m wè. Lè w rive lakay ou, li l pou w wè si se sa l di. Tandiske lòt la pral itilize l mal pou l di mwen se yon bag ke m gen nan dwèt mwen. Mesye, mesye. Ke Bondye beni nou, ale. Beni Bondye beni nou. Amen. Nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi pou pawòl ou Senyè. Mèsi pou pawòl ou Senyè. Bondye mèsi dèske nou te kapab itilize frè Rodelin pou kapab pote mesaj pawòl Bondye. Kounye a kote legliz pral mete debou. Pral tèmine. N ap chante 22. Mélodie joyeuse à la gloire de Dieu. Avan n ale, sè Roseline di aprè sèvis pou nou fè yon ti tan louwe Senyè. Sa k pase la? M wè l te koupe. Li te rive nan tèt konbyen li koupe pou kont li. Aprè sa li kòmanse. Li koupe l? Non, li koupe pou kont li. Aprè li kòmanse. Li kòmanse pou kò l? Li pa fè konsa, li pa fè konsa. Hein? Li pa fè konsa. M pa konnen. Gen yon moun ki te sou li? Non. L ap mache la wi. Wi. Li pa konn fè sa? Non, men kanpe l mwen non.